Bonjou, Bib la fasil an kreyòl, tèks de baz nou pou maten an, nou jwenn li nan Apokalips, chapitre 2, les versets 1er à 4. Il est écrit : Écris à l'ange de l'église d'Éphèse, voici ce que dit celui qui tient les sept étoiles dans sa main droite, celui qui marche au milieu des sept chandeliers d'or. Je connais tes œuvres, ton travail, ta persévérance. Je sais que tu ne peux supporter les méchants, que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas, et que tu les as trouvés menteurs, que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom, et que tu ne t'es point lassé. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Zanmi m, frè m ak sè m yo, m pa konnen si ke nou konprann sitiyasyon sa. Premyèman, nou wè ke depi yè, n ap fè yon retwospektiv, n ap, ebyen, travay nan liv Apokalips lan. Pou anpil moun, liv Apokalips lan, li prezante danje, li prezante soufrans, grangou, kalamite, gè, lanmò. Gen anpil moun ki pa li liv sa, gen anpil moun ki met liv sa de kote, paske liv sa fè pè. Zanmi m, kite m di w ke se sa k fè ke yè nou te di w nan emisyon Bib la fasil an kreyòl, ke liv sa, e sa k fè w pa konprann li, se paske le pli souvan, li manke imilite lakay ou. Se mank de imilite. Tit pa ka fè w konprann liv sa. Ou gen dwa gen tit, ou gen dwa gen tout sòt de diplòm, ki è bon, diplòm ki bon, tit yo ki bon souvan, men atravè pawòl Bondye an, tit yo li limite, paske si anwo pa bay, anba pa jwenn. Nou konnen ke Labib di ke tout ekriti li enspire de Dye, li itil pou ansenye, pou konvenk, pou korije, pou enstwi dan la jistis. Sa vle di ke si tout ekriti li enspire de Dye, sa vle di ke ou kapab fè tout, ou kapab fè klas, ou kapab genyen non nan sosyete an, men kite m di w Labib, ou bezwen mete jenou atè, ou bezwen imilite, ou bezwen priye Bondye, ou bezwen mande Bondye direksyon, ou bezwen mande Bondye espri de disèneman pou kapab disène pawòl li. Sa k fè gen anpil moun ki pa konprann liv Apokalips lan, alòske liv Apokalips lan se yon liv ki la pou asire nou sove nou, pou l asire nou, se yon liv ki la kòm yon liv de esperans de dènye jou, e gen anpil moun, malerezman, ki pa konprann liv sa, ki pa li liv lan, ki met liv la de kote, liv la nan tiwa, oubyen liv la, gen moun ki pran liv sa, li ouvè l nan yon vèsè, epi l kite l tou ouvè. Ou konprann, li pa ka li, li fè pè. Gen moun depi w pran liv sa, w pral pale de Apokalips, li di, ey, m pa nan liv sa, paske liv sa, li pote mizè, li pote kalamite. Kite m di w zanmi m, anpil figi nan liv Apokalips lan, yo ta vle sanble mizè, se vre, yo ta vle pote kalamite, se vre. Men gen anpil, anpil bagay nan liv sa a, nou bezwen aprann nan dènye jou sa yo. Nou bezwen aprann nan vi kretyèn nou pou nou kapab ranje koze nou, paske celui qui doit venir viendra. M pa konn ki lè, ki tan, men l ap vini. E se sa liv sa a li menm, li trete. M pa konnen nan tèks nou sot li la, si ou fè remak ke nou fè la. Ou wè ke Labib li pale, liv Apokalips lan, li ba referans avèk legliz d'Efèz. Gen yon eloji ki fèt, ki montre ke legliz lan, pèseverans li, soufrans li, tout sa ke l ap, e moun ki di ke yo se apot, yo se sesi, yo se bishop, men se mantè ke yo ye. Yo pa gen laverite nan yo. Ou konn poukisa? Paske pawòl Bondye a pa nan yo. Pawòl Bondye a pa nan yo. Li di, sanctifie-les par ta vérité, car ta parole est la vérité. Jan 17, vèsè 17. Sof ke moun sa yo, yo gon levanjil, yon levanjil komès, menm jan avèk vil Efèz, yon vil ki te gen anpil komès, se youn nan vil ki twouve l nan Lazi Minè, nan pwovens, youn nan pwovens women yo, an Wòm. Ebyen, Efèz te kòmanse ap grandi. Efèz pèdi esans premye lanmou l lan. Nou sonje legliz primitiv, kòman legliz sa a kòmanse? Legliz sa a ki pa t genyen esklizyon, ki pa t genyen afè klas, sesi, ki pa t genyen tit, moun ki gen pi gwo tit, jounen jodi an, se moun ki gen tit lan, se moun ki genyen lajan an, se moun ki genyen bèl oto, se moun sa ki monte che, se moun sa ki preche chak jou, se moun sa yo ki nan tout aktivite legliz. Espirityalite pa valab ankò. Lontan ou t ap chèche yon frè ki espirityèl, yon sè ki espirityèl. Jounen jodi an non, se moun ki gen tit, ki gen lajan, moun ki kapab bay, ki kapab pote ofèt, pi gwo ofèt lan, se li menm, se moun sa a ki, ou konprann, k ap ouvè lestomak li nan legliz Kris lan. Ebyen, Se sitiyasyon sa a legliz Efèz te retwouve l. Legliz Efèz te pèdi premye amou, li pèdi premye amou ki se Jezi Kris. M pa konn lè w te fenk batize kòman sa te ye. Ou te gen zèl pou preche levanjil. Jounen jodi a m pa konn konbyen moun ou preche pandan ane k pase a, m pa konnen. Ou te nan machin ou t ap preche, Bib ou te nan men w, ou pa t wont jan w t abiye. Yo te wè se yon sè legliz ou te ye, yo te wè se yon frè legliz ou ye. Jounen jodi a m pa konnen ki sa k prime sou ou, kòman sosyete an ye sou ou, m pa konnen. Premye amou an, kote zèl ou te gen lè w te fenk sòti nan dlo an, lè w te fenk batize an? Kot zèl sa a, santinèl, layik ou te ye? Jounen jodi a w ap viv aletranje oubyen ou nan peyi w, m pa konnen kòman sa ye. Kòman sa? Èske w wè w? Èske w ap kopye de mond lan oubyen mond lan ap kopye de ou menm? Paske Pòl di konsa ke apot Jan di nou, nou nan mond lan, men mond lan pa dwe prime sou nou. Efèz te pèdi sitiyasyon sa. M pa konnen konbyen moun ki rich anndan legliz epi gon lòt gwoup moun ki pa ka manje. Efèz, legliz primitiv, tout moun te manje ansanm. Pa t gen afè byen sa, byen pa m. Tout moun ki te gen byen yo, yo te vann yo pou yo te mete nan pye apot yo, apot yo te fè distribisyon. Pa t gon sèl nèg ki te gen tout kòb, tout rich, kès legliz lan te nan men l, kont legliz lan se sou non l li te ye, epi lòt fidèl yo, lòt moun yo pa ka manje. Pa t gen sa. Ebyen, Efèz te vin pèdi premye amou l lan. Efèz non sèlman se yon vil ki te gran, yon vil ki te gen komès, Efèz se te yon vil ki te gen anpil pwostitisyon. Anpil moun te vann kò yo pou yo te kapab manje. Anpil pwostitisyon. E nou remake, men te gen pwostitisyon, te gen fo dye tou. Te gen de tanp de dye. Te gen de tanp de fo dye. Tankou tanp a deyès, deyès Dyàn. Nou wè ke apot Pòl pral preche kontre bagay sa yo. E nou wè ke gen yon fabrikè, se yon nèg ki te konn ap fè òfèv. Nèg sa se li ki te chèf nan vil lan, ki t ap fè fo dye, mete fo dye nou wè anndan legliz yo. E nèg sa ta pral fè yon timik, leve yon timik nan Ak chapitre 19 vèsè 26. Nou wè ke li pral monte tèt a popilasyon an pou di konsa ke Pòl preche kont deyès Dyàn ki di konsa ke, ebyen, deyès lan pa Dye, dye ki fèt a men lòm, li pa Bondye. Ou wè kisa zanmi m? Jounen jodi a nou jwenn dye sa yo. E li ekri nan labib, nou jwenn dye sa yo nan mond an, nou jwenn dye sa yo nan tout mond lan, nan legliz. E se moun sa yo ki gen kòb nan men yo tou le pli souvan. Zanmi m, m pa konnen si w wont levanjil premye lanmou lan, men kite m di w maten an Jezi Kris ap rele w pou l di w konsa, retounen nan premye lanmou lan. Se la k gen levanjil. Retounen nan premye amou lan. Retounen ladan l, paske Jezi Kris di, Ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Kisa, kisa, kisa k prime sou ou? Alòske Jezi Kris li pa chanje, li se menm yè, avanyè, etènèlman, l ap viv etènèlman. Poukisa zanmi m, ou oblije chanje? Poukisa ou oblije rejte premye amou lan? Lè w te fenk batize, ou te gen zèl nan tout aktivite legliz, ou te konn ap chante nan koral. Jounen jodi an, se kritik. Frè a pa konn pale, se sèl frè sa k ap monte che. Jounen jodi an, kite m di w pa vle rantre anndan legliz. Se avèk moun deyò w ap renmen, se moun deyò ki gen, ki konn abiye pi byen, pa gen frè anndan legliz lan. Ou rejte premye amou an, zanmi m. Ou rejte premye amou an, jèn fi, jèn gason. Ou rejte premye amou an. Tèlman gen anpil fwa tou, se pa fòt pa w, men se fòt dè dirijan tou, paske anpil fwa w ap pase dè kalamite, w ap pase soufrans, w ap.